Stardens Production l ye. Baby. Nou di nou al vann manman nou menn. Akoz de fanm menn, pito n viv san fanm menn, nou bat, nou tape a yo kò nou fini menn. Papa m, m t ap vann menn. Nou bat, nou bat LP nou fini menn. Nou al vann manman nou. Lanmò pa ede papa nou. Ok, ok. Bon, m di sa n ap fè. N ap bat nou fè pitit, nou al vann pitit la pou nou ka rich. Anvayi misye ban mwen menn. Sa menn. Yo, sa w fè la menn? Ebyen men m pap ka gen kè m tiye w non, m ap fè yon lòt moun tiye w. Non, li pap bon. Lòt moun pa gen dwa touye nou. Se youn nan nou ki pou touye lòt. Ou se yon jwè, m kwè nan ou wi, men m ta swete premye mò a e pa ou l ye. Mwen m te sipoze wè m gentan ap fè mò deja. Gon bagay m ap tann ou di la ou poko janm di l. Pa m w ap peye nou oubyen pa kezèn? Kòm ou di, evite swiv ou, jodi a menm, depi w pa vin peye, gen youn nan nou k ap pèdi. M gentan wè kisa nou bezwen. Nou mèt leve. Ale tou dwat. Pa fè agoch, pa fè adwat. Pa gad dèyè non. La, èske se poze sou ou ki l ap fè sa? Oubyen, di m pou m konnen. Oh, bòs la pale avè w. Oh, ale, bòs la pale avè w. Poze w non menn. Kiyès nou ye nou menm? Nan baz prale. Se mò w ap mache fè bò isi a la? Nan ki baz li ye? Kanpe pou pale a bòs la, e bòs la k ap di. M pa prale, m p ap voye. Pale byen. Melanda, lage l. Misye ap antre nan baz. Lage l. Pale byen tande frè. E touye pou bòs la touye. Bòs la menm misye. Mennen l bay bòs la. Se nou mennen l bay bòs la. Ki bòs li ye la? Sa misye fè la? Oh. Ako boy. Kòm ou nan misyon ou pa ka al a manchèt la. Mwen nan misyon ou dwe al a zam, manchèt, tout bagay nèt. Zanmi, wè kote sa? Malgre baton fè antre, anvan baton fè antre, ou fouye baton fè. Kon la m ta pral a yon gòl manchèt nan men mwen, m di w m pa antre non men, anbiskad mwen te ye menn. M tèlman pete kout bal menn. M vle fè misye pou bòs la. Ako boy, sa k pase? Ou pa santi misye twò angran? Eh, gade. Mesye pran misye, n ap antre nan baz avè l. Leve men. Lajan misye gen nan pòch li. Pote misye nan baz. Ameriken sèlman wi. Bòs la. Anndan sa menn gon seri de chen alman patnè. Wè menm pye yo e kont nou. On nèg bay yon zoure ta vin kouche sou. E sekirite menn bat ka ala manchèt monchè. Sou baton fè ap antre, moun sekirite yo foli chen yo fouye baton fè menn. Ou pa tande sa pou baton fè. Bon mwen m vin la m panse misye gentan antre avèk machandiz yo deja. Anpil machandiz. Oh, bon, gen bagay bòs. Gen bagay, e wè, tèlman gen bagay mwen wè nou nan baz la la, nou pral gen bagay nan men nou. Paske wè la, sa mwen a mwen menm, bòs ap met bagay nan men nou. Ou konprann? Wi mesye, pou sa m te ka di nou la baz, kòm mwen avè n ap di m masisi, m masisi, mesye m pa masisi tande baz, avè m al fè yon tchekòp lopital la mwen wè fòt bouda m toujou ret Yo, wè mesye, wè jiska mentnan n ap sal kò nou la m pa janm reponn kesyon m ap poze tèt mwen, sa n pral di a bòs la? Se sa m ap. Wap fè rebèl. Di m, yo ba w bagay yo baz. Nan kòb la, fò w ban m ladan. Ki kòb li ye la? Fout. Bon mwen. Ah! Pran lajan! Ou ka fouye l tou menm. Sa k pase misye la? Poze w, bon m di w bagay. Ki moun, talè. Apre Gaj, ki moun ki dezyèm bòs la? M pa nan chèf la non mwen menm. Se ranfò m vin bay la, m pa nan chèf la. M vin bay ranfò. Ann kite sa, ann kite. Ann se bay la nou twa, ann se bay la nou twa. An bon sezi. Bon kòb la papa. Ki kòb li ye la? M p ap bay li non. Ebyen ban m pa m nan n ap fè Se ranfò m vin bay. W ap pale m de chèf. Sa w ap kenbe kòb la pou kò w? Chèf, w ap pale m de chèf. W ap kenbe kòb la pou kò w? Wi. Ki kòb w ap kenbe pou kò w la? Ban m pa m nan, ban m pa m nan. N ap se bay la nou twa, sa lòt nèg yo te bezwen konnen. Mwen m di nou sa mwen menm, sa w wè m kenbe a mwen menm. E pa pou bèl flè m kenbe l non, e pou lajan m kenbe l. Ala soupe soupe. Fout ban mwen gyèt manman. Kot sa w pa t ka fè a? Pwochèn fwa w fè sa ankò m ap fè. Misye gade pase m ta prale m ta kite zonbi sa la. Zonbi sa pral tèlman itil mwen la frè m. Swiv mwen. Men se yon bagay met sou mwen toujou. Oh Gade m atè a E pa m mouri vre mesye Humm. E sòlda sa n pèdi a, se yon bon sòlda n pèdi a. Yo pou aksyon misye fè devan m. Pou aksyon misye fè devan m, m sezi menn. Yo baz, nou pat ka kite misye te oblije mouri pou n te. Wè menm mwen menm ki rele SC 700 koule 7 sou 7 menn. Misye pi, m mèt di w, misye fè pi gwo aksyon ke mwen. Zanmi m. Ban m di w yo baz, fò w kite bon ale, ou te ka epanye tèt ou men bagay konsa l ye baz. Wè mwen menm la m pral rele bòs la. M pa nan meli melou ankò la. Wè la m pa nan chita ankò. E wè si bòs la pa vle banm misyon map pran forè a pou kont mwen paske wè baz an blan fòm al chèchel e nèg ki tiye sòldam nan fòm rekiperel. Yo, m tande yap pale de nèg sa yo anpil wi baz, nèg sa yo e de yo ye wi. Mesye m met zonbi sa nan badji a. Yon seve m pral pran m pral mete sou mwen. Kòm m wè son ti lach li te li gentan mouri. Antouka m ap mete l toujou m wè kòman sa ap ye. Se pou m gen plis fòs nan forè sa la pou m batay. Aprè sa m pa konprann anyen non. Forè a la make sann nèt. M mete l sou mwen pou m gen plis fòs nan forè a la pou m goumen avèk tout sa k vin anfas mwen. Depi w parèt, ba l tèt ou. Pran devan, pran devan, m pa fout, m pa fout pye nou bò isit non. Sa w di se sa. Pa pye nou bò isit. Fout mal bourik la atè non men. Talè bòs la. Oh. Sa w fè la? Bòs la. Ay bay. Ou pi cho pou rale zam sou mwen. W ap fizye m? Kote w pral la? Bòs la, ou pa sa manzè fè la bòs la? Mwen sa w fizye m. Kòmsi m te sipoze mache dèyè nou? Wè la mesye, m pa nan meli melo. Wè si bòs la pa vle ban m misyon m ap pran forè a pou kont mwen. Wè patnè k tiye sòlda m nan, fò m pran l. E nèg an blan yo tou fò m mache pran yo. Ase la m pa nan krèk avèk kwadèpè. Ou fin pale SC7. Ou wè mwen menm, w ap pale de misye, yo. Se tèlman mi brav menn. Mi grèt pitit mwen. Ou wè mwen menm ki rele antre ap rale yon lapli ki toujou ap mouye moun. Yo, aksyon misye fè, m pa kwè m te ka fè l non. Mesye, jan n ap pale a, misye dèyè te rèd vre papa. Wè nan moman m pap baw manti wè si lè misye te fin mouri an m te jwenn ou m tap fè tèt ou wi paske w lach. Se bon lach Woy! SC7 Nèg sa si tèlman pa jwe baz ou te ka wè reyaksyon. M bon manchèt wi m wè misye vole m tann ki pa sispèk li baz an m tap rete enhen ou pa rete ou menm lach Nèg sa pa jwe non baz. Wè si bòs la te la li tap tou fè tèt ou. Wè sa misye fè misye manke koupe ponyèt mwen wi baz. Bondye pou mwen manchèt la pran an ok enhen ou pa tal goumen avèl. Mesye tonnè boulem nèg sa pa gen. E mwen a se 7 ki rete ki te rete. Pa di tonnè boule nèg sa pase di tonnè boule ou gen bon pou yo paske sim te jwenn ou lè misye te fin mwen m tap fè tèt ou. E se 7 antrave pa blag non baz nèg sa pa jwe non. Fout tèt sou misye atè a mwen. Mwen m di w sa bòs lan mwen m pa nan afè a manzè la non. Si yo tiye Blondy pap la bagay la gate nan menm. Ekip nèg sa yo m paka antre sou yo. Nan gèt! M mele wi jezi. Manchèt, zam. Talè a gen youn ki tire sou mwen m pa pran nan bal. Epi se zonbi a m t al pran paske m bezwen plis fòs. M pa konprann nou menm nan baz la. MDL! Bon sa mwen m di sa misye fè twòp bri la. Se pale twòp la. Talè, mesye fon silans. Fout pye sou misye atè a mwen. Ban m di w bagay. Bon sa mwen m di w m pa fye, mwen m pa fye manzè la. Sa m vin fè la? M t al pran zonbi a, m pase m mete l nan badji m, kounya m vin tann nou la. Kote w pase w tonbe la, e sa m mande w? Kòmsi pou w te wè mwen rive la, fòk m te swiv ou tou. 2022, Bwa Kale, 2023, bwa a sòs pwa. 2022, Bwa Kale, 2000 sòs pwa, bwa a sòs pwa. Hey, ki mòd vwa sa w gen la? Wi, gad yon bèl timoun. Sa w bezwen? Nou menm fanm, depi nou wè kòb, nou sou deplimay. Depi nou wè kòb nan men moun. Hein? E mwen k pou di w kòb la pou pote l vini? Ki kòb? Ki kòb? Kòb m te dwe manman w lan? Ban m di w yon ti bagay. Ou wè jodi a la? Sa jodi a genyen? Depi w pa vin peye. Peye kisa? Sa yo te fè pou ou a. M pa bezwen pale pou si gen moun la pou yo pa tande. Pa fè m pale anpil. Depi w pa vin peye, demen si se moun ou ka pran tout ap mouri. Epi ou menm ou p ap ka sot kote w ye. M te plimen w m pa t peye w? Gad kak, m te plimen w m pa t peye w madanm. Kòb pwen ou t al pran pou pa bèse a. E ti ala timoun lèd sou moun. Madanm sa w ap pale, pale klè wi pou m konprann sa w ap di a. Kiyès ki di w m t al pran pren? Sa w konn nan afè pren? Kote w. Yo wi, ou pa bezwen di tonnè boule w. Misye fò. Ou mèt di tonnè boule w gen bon pye. Yo, SSS. Misye pa jwe non, ou t ap wè. M fè de seri de manchèt dèyè misye. Misye, se vole l vole, m pa prete. An, bon, sa pa jwe non baz la, m pa menm konn vizaj nèg la menm. Ou gen chans bòs la pat la. Wè pandan m vole a, bòs la t ap tou fin yon bal nan mouda w. E vre? Menm bòs la t ap kouri tou. Bòs la t ap kouri. Woy! Mesye! Lens. Manchèt wi! Manchèt wi! Manchèt wi! Ki bòs ou di t ap kouri a? Manchèt wi! Dat sa ta ka di w t ap kouri a? Manchèt pi fò ke bal wi baz. Mwen wè bal la pa. E antrav, ou pa wè misye bouch li gen? Ok. Ke m mande Bondye m fou. Misye djòl li gen. Ou wè lè bòs la vini, m ap fè bòs la bay misye misyon pou l al dèyè patnè k te tiye sòlda. Bay pwoblèm pou misyon an non baz. Men misye pa jwe mesye. Misye pa jwe non. E kanpe la. Yo gen kaka w pa fè tande w ap kouri nan do moun. Sa kouri nan do moun menm. Ou konnen forè a pyeje papa. Ah epi w ap kouri nan do moun, forè a pyeje w ap kouri nan do moun. Forè a pa pyeje. Se ton nèg wouj. Sa vle di tèlman gen nèg nan forè sa, tonnè boule chen lwa e kraze kochon. Kòm m pa pran nan bal, m ap fout yo kout wòch nan mouda kou nan tèt. M pap ka pran yo kounye a non, si yo ka koupe tèt mwen a manchèt sa. Ah e sak fè w te di ou pap mache dèyè m nan? M di w sa wi, m pa di w m pap mache dèyè w non, nan sa k bon. Ou pa te ka fin ale m tounen m al fè yon aksyon kounye a pou w vle m swiv ou. Ou pa t ka fè zonbi a swiv mwen tou? Poukisa? Fò zonbi a mache dèyè m pou l respekte m. Pou m pran zonbi a oubyen pou tèt mwen m pran l? Ki tenten sa mesye? Talè, pou tèt ou vin travay la oubyen avèk graj w ap travay? Fò met fòs sou mwen tou wi. M pa vin kouri nan forè a la non. Bòs la nan regle sa talè. Mesye fout kite m regle sa m ap regle a. Si w pran zonbi e zonbi graj li ye. Zonbi graj? Wi. Sa e zonbi pou. Kèt kijan m ta fè la menm? E m pa ka pou tèt mwen konsa non. Chet. M13 sa w ka fè? M13 sa w ka fè? An m fè bak m pa ka pou tèt mwen konsa. Mwen m di w sa, mwen m di w sa graj. Kote w t al pran pwen an kay dyab la, ou menm ak tout alye w yo? E kòb sa yo tout pot vini? Men nou menm fanm, e visye n visye konsa menm? E kòb sa yo di pou m pot vini kounya, e mòd ou menm yo ta voye pot nouvèl ban mwen? Ayayay. Wè jodi a la? Ebyen jodi a la w gen enterè pou vin peye wi sinon ou pap. Si e pa sa, ou pap sot la, alye w yo ap mouri. Paske yo ba nou pwen pou n kale bouda nou, n pa. E kòm m wè genlè e voye yo voye w vre, se kòb la la m kòmanse sanble la pou t ale la wi. Se moso m pral pou t ale bay dyab la la. Yo pap pran moso non, w ap pot tout. Ou fè twòp dan deyò ak kòb sa. Kote m ap travay limenna? Kote m ap fout travay? Pran w ta al pran tou kiyès ki te di w al pran l epi bese ton lè w ap pale avè m konprann sa. Wi menn, kote w soti menm? Anba forè a m soti monchè menn. Yo ka kezou mwen kote ka kezou m konsa pou m ba w monchè sa wi menn. Pase isit menn. Ou tou pa gen anyen nan men w la. Sa k genyen? Poze, poze. Poze, poze. Yo, oh, oh, oh. Oh, kaka, sa pase nèg sa yo la? Men, eh, mesye, n pa fè l non, mesye, konsa n ap. Ou wè zonbi sa? E zonbi graj la pye. Pa pwoblèm non. M pral chèche l mennen ba ou. Lè m vini bat pou sipòte l. Kòman m pa sipòte l? Epi m ale wi. W ale si w vle. Mwen m di w sa, mwen, mwen m di w sa, mwen m pa nan afè a manzè la. Kote w prale baz? Kenbe misye mwen. Graj, sonje depi lè ou te di m pou m vin la baz, m te di w m pè mouri. Yo, m pa konprann demwazèl sa menm non baz. Mete misye chita mesye. E 13 plon w voye l ban mwen. De tout fason m pa gen pou m pè manzè la, se m graj m graj nèt. Mwen m e pa pè l, e pa pè m pè l non mwen, m pè mouri. Mwen m te gentan pa fè l konfyans. Mesye pa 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 ban m lòd, pa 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 di m sa pou m fè. M fout konn tout sa pou m fè deja. Men baz sa n jeti malandren sa ka fè. E wè dènye bagay mwen se pa pot zonbi sa ban mwen baz, m ap pran l nan plas zonbi a. Vwala, e sa m t ap tann ou di. E motherfucker sa li menm? Misye sipoze mouri. Paske premyeman, monchè, pa fè l non, konsa n ap kou antre nan yon baz mesye. Bon m kwè yo te di m te deja mouri. E pa misye sa te di mouri an? E kò mouri. Mesye, konsa bèt sa te lach mesye. Kòman sa? Misye al nan gè ansanm avè nou. Misye kouri kite nou. Ah. A vle di e kounya m konprann m ap fonksyone nan yon baz avèk anpil trèt, anpil lach. Pakèt lach wi menn. Kot lòt nèg ki t ansanm avè w la, kot lòt nèg la? Sa pa lach mwen. Ah. Ou wè m ap di w sa. M ap fin bay kòb sa. Men tonnè boule m lè m fin bay kòb sa mwen menm 13 plon nan tèt. Si pa gen san m pap bwè diven. Depi youn nan moun mwen yo ta mouri m ap fout boule forè a tout djab ki ladan l. E nou konn fòs mistik mwen deja. M pa gen anyen m ap di ankò. Ou gen bò pran l pa pou dòmi nan ka veye zo veye lòt la. Ou touye yon sòlda m. Mwen menm? Fèmen djòl ou wi, sinon m ap tou fout on bal nan djòl ou. Ou sonje sòlda m nou te touye a? Kilè? Yo fè m konnen se ou menm a on lòt motherfucker k abiye tou de wouj. Ou se nèg Black Satan yo? Ouvè djòl ou reponn non menn. M pa konn moun sa yo non. Lòt nèg m te kontre, m te kontre kilè sa a ki di m li se Black Satan gad on pousyè. E pa tou de wouj nèg sa yo t abiye mesye? Tou de wouj. Anbyen, se menm nèg sa yo. Fè tèt misye. Anbyen ou wè gason m, pa gen asòti. An, e sa 13 plon di? M pral pot nouvèl la ale. M ap toufe! Paske w gentan mouri. Yo mouri an. M tou di w sa. Bon Graj ou tap tiyel epitou epitou fè nèg yo pote salopri an vin lavel. Zanmi. Misye pa aksepte bòs la tou non lap pale byen di a bòs la. M siyel kote m vle. Ou wè, m pap touye w a bal non. M ap rache w pito. Ou pa kapab tou. M pa kapab. M pa kapab e pa sa w di la. E pa sa w ouvè djòl ou di la. Touye l non bòs la. Mesye ban mwen manchèt. Fon ti ba pou sa pa vole sou nou mesye.